Bonswa chèranm yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Papi saluda. Wi. Hola! Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki fenk abòne sou chanèl la. Mèsi a tout ansyen e nouvo abòne nou yo. Konnen ke Louis and Family renmen nou anpil anpil. Manmi saluda. Nou wè demwazèl an nou an l ap jwe. M ap di yon gran mèsi a chak grenn moun ki abòne sou chanèl la. M p ap janm bouke di nou mèsi. Mes amours, m refèy ankò. Wè sa l ap fè timoun nou wè. Wè, l ap kage dèyè. Nou sonje nan premye bebe a, m te rakonte nou yon istwa. Li pa t fasil pou mwen nan premye bebe a ki se jèn jan sa n ap gade la. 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 Mezanmi timoun, nou sonje m te eksplike nou nan yon videyo lè m te fenk akouche jèn jan sa. Lè m fenk ap ba bebe tete, se te yon mizè, m te soufri anpil, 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 anpil. Pwent tete a te vin anfle monte konsa timoun, m pa t ka fè anyen, m ap rele anmwe. E fò bebe manje, m di Jezi ban m fòs, e m sipoze ba bebe tete 6 mwa. Kounye a nou konnen se te premyè fwa. Lè m ap bay tete, tete lèt la pa soti anpil. E pwent tete a vin fè m mal. Li vin anfle epi wouj kon dife timoun. Malgre sa, m ap reziste. M mare kè an m la pou m ba premye bebe a tete. Vin gon moman timoun, m santi, tankou m te ka di m santi zantray an m ap soti l ap fini. Lè bebe a ap souse tete a, l ap souse ou konnen li grangou. Lè l ap rale la, l ap rale, li poko ka jwenn tete. Li kriye anpil, l ap kriye, se rezon ki fè nan videyo m te mete dènyèman an, m te di nou li te konn kriye anpil lè li te bebe. Lè li fenk fèt, m poko te gen anpil lèt. Li kriye, li kriye, li kriye, li kriye, li kriye. Timoun kè an m ap fè mal. M pa ka wè l ap kriye, m santi se grangou li grangou. M poko te gen anpil lèt. Bebe ap kriye timoun, rete la m ap reziste. Kounya la, yo vin di m konsa paran, tout moun ap di m se pou m bwè anpil dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. Kounya timoun vin ap bwè dlo, nenpòt sa m manje se dlo m bwè. M fè sa m bwè dlo. M vire tounen m bwè dlo. M vin gon ti tèmòs, chak ti kote m pase nan kay la m ap bwè dlo. Kounya la, yon jou konsa m leve lè m gade m wè tete a moute men wotè, tèlman l gen lèt ladan. Kounya la, ou konnen, siéntate por aquí. Kounya la, kòm pwent tete yo anfle, y ap fè mal timoun yo wouj. Kounya la, m vin pran fon teknik, m pase vazlin, m pase vazlin, m lave pwent tete a byen lave. Epi m pase vazlin ladan. Lè m fin pase vazlin ladan, m ap bey nan yon sèl. Lè m bey twòp nan sa, m lave sa. M mete vazlin nan sa, m bey nan sa, m lave sa, an konsa konsa pwent tete yo vin geri timoun, m santi m soulaje, m kontan, m di la. Kounya la, okòmansman, lè bebe vin ap kriye anpil, tout moun ap di mwen men bey manje, bey lòt lèt. M di non m p ap bey lòt manje, m p ap bey lòt lèt. Paske lè m kòmanse wè lèt la pa soti anpil, moun ap di m bey lòt manje, bey lòt lèt, paske timoun nan grangou, se sa k fè l ap kriye konsa. M di non, la m ap reziste. E fò m bey li 6 mwa, aprè 6 mwa, m ap kòmanse bey manje, m ap kontinye bey tete. Kounya la timoun, papi, ahan, cómete la galleta, papi. Kounya la timoun, lè pwent tete yo resi geri, m pran ba pitan m tete. M ap ba pitan m, m vin tèlman gen lèt timoun, tèlman m bwè likid, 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 m bwè bon ji natirèl, m bwè likid, m bwè likid, m bwè dlo, m bwè dlo, m bwè dlo. Depi nou wè m, depi m fin manje, premye bagay m bwè se dlo. Aprè kèk minit, m bwè ji. Mezanmi, timoun, m vin tèlman gen lèt. M vin achte yon ponp, m ap ponpe lèt. M ap ponpe lèt, m ap ponpe lèt, m ap. Papi, déjame hacer el video, Chris. Papito. Sí, cómete galleta, papi. Kounye a la, timoun. M ponpe lèt, dèfwa m ponpe lèt m mete nan frijidè pou m ba bebe. Bebe vin men gwosè, lè li te fin fèt kòmsi li te tèlman kriye anpil, li pa vle dòmi. Lèt poko te vle soti, timoun gen pwoblèm. Aprè lè bebe vin ap gen 2, 3 mwa. Bebe vin men gwosè, l ap bwè lèt, l ap bwè lèt. Sèl lèt manman l, lè m al ak li nan randevou nan pedyat la. Pedyat la ap di m èske m bay lòt manje, m di non, sèl lèt manman m bay. Li sezi, li felisite m, m di wi, sèl lèt manman. Jiskaske gen 6 mwa timoun, m te vin bay lòt manje, m te kontinye bay lèt manman. Tankou wè lè maten m konn leve 7 è di maten m bay tete avan m bay lòt manje. Lè i fin tete, aprè kèlke minit, inèdtan, m bay manje, aprè sa a midi m prepare ti manje pou li, blende ti manje konsa. Jiskaske li vin gen 1 an. M te vle ba bebe tete 1 an 6 mwa. Lè m te vin aprann dezyèm gwosès la, m te oblije kanpe. Premye jou m ap ba dezyèm bebe a tete, li te yon ti jan fè m mal. Men m pa te soufri tèlman jan m te soufri nan baby Dylan. Lè m jan m te soufri nan baby Dylan timoun se yon bagay grav. M santi zantray an m ap koupe, m ap, m ap, kòmsi m ap reziste, m ap, tankou wè chak kou bebe rantre bouch li nan tete a. M ap konsantre m, m ap konsantre m, m ap konsantre m kòmsi. Bebe, panse se yon bagay m gen. Papi. Si, papi. No tengo nada, mi amor. Li panse se yon bagay m gen timoun. Dale galleta a la gente. Men l ap ban nou bonbon wi timoun. Mwa, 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 mwa. Papi, dame permiso, por favor. Aprè kèlke jou, m te vin nòmal, m ba bebe tete nòmal. M di m ap fè menm jan pou li, 6 mwa, m ap ba bebe tete aprè pou m kòmanse bay manje, m ap kontinye bay tete. Men li, m pa bay li 1 an, 1 an 6 mwa non, m ap bay li 1 an won. Paske timoun, ou wè si yon fi, yon manman, pa gen rezistans, ou pa gen pasyans, ou p ap ka ba yon timoun tete 6 mwa vrèman. Nan ki sans m di sa? Paske li fatigan anpil, vrèman fatigan. Lè timoun nan leve nan mitan lannwit ou gon dòmi nan je w, ou gon dòmi nan je w lè sa, kòmsi w santi je w, kòmsi w pa ka kanpe, ou oblije chita pou ap ba timoun nan tete. Ba timoun tete fatigan anpil, men fò w gen, fò w pèsiste, fò w gen rezistans, fò w trè fòt. Si w vle pito w tete 6 mwa. Se rezon ki fè m toujou di e gen anpil moun ki konnen tou, lèt manman se pi bon, pi bon aliman yon manman te ka ba yon timoun lè y fenk fèt. Toutan timoun nan konsome lèt manman, i pi bon pou li, l ap pi an sante. Men, demwazèl sa papa, i gentan moutre w, nenpòt sa w ap manje depi w gon bagay nan men w, i gentan anvi w bèy ladan. L ap rale nan men w pou bèy ladan. S on mizè m ap pase. Dèfwa m konn ap ba bebe djogoul, lè yo m ap bèy djogoul, l anvi m bèy tou. Timoun yo gon mòd, yo pa anvi manje manje a yo, se manje a granmoun yo vle manje. Lè w ap fè manje a timoun nan, w pa sipoze fè menm jan ak Kenò w. Sa vle di mes amours se konsa m. Papi! Déjame hacer el video, Chris. Ah! Si, silencio. Sa vle di mes amours se konsa, lè bebe prèske rive la pou li kòmanse manje, m kontan, m santi m kontan, pa ret anpil tan. M sonje nan premye bebe a timoun, lè m wè jan m ap soufri pou m ba bebe tete, m ap priye Bondye pou 6 mwa a rive e m ap reziste, m di Jezi se 6 mwa m ap fè. Kounye a m bèy lòt lèt nan bibon, li toujou ap bwè lèt, li pa konnen li pa negosye lèt. Li tèlman te renmen tete, m sezi, m te sevre l byen fasil. Paske lè m te vin aprann m ansent, m vin sevre l, m panse li t ap difisil pou m te sevre l paske li te renmen tete anpil. Men kounye a la li pa negosye lèt li nan bibon l. L ap bwè lèt li nan bibon l, lè li ta lannuit li leve fò li vin jwenn lèt la li tou prepare la pou li ka bwè. Se rezon ki fè m di Bondye mèsi pou sa, paske li ban m fòs ak kouraj. Paske lè w pa gen yon fanmi pwòch bò kote w, se pa yon bagay ki fasil. Le pli souvan, nan moman ke n ap viv la, gen anpil fi tankou mwen menm k ap viv eksperyans sa, ki fè timoun, men yo pa gen yon paran pwòch. Lè moun nan fin akouche, kòmsi pou ede y vrèman ak timoun nan. M di Bondye mèsi pou sa, e pou mari sa ke li ban m nan tou. Paske nan toulè 2 eksperyans sa yo m fè ak 2 bebe, m santi m fyè, m santi m satisfèt e m di Bondye mèsi pou sa. Wè, li gen ap kenbe menm pou li pran bonbon an nan men m, timoun wè. E pa tete w ap tete. Tete tete w. Manman. Bebe a prèt kòmanse manje la. M ap santi m soulaje tou paske m ap sakaje mwens. M mande Bondye fòs kouraj pou m kontinye ak 2 bebe m yo y ban m, dezyèm nan pa te planifye men y vini, m di Bondye mèsi m pran ak 2 bra ouvè. Ii alon demwazèl. Que les deux good? Ok. Depi w mande si l vle yon bagay, li di w ok. Depi li gentan di w ok, se ok. Sa vle di li di w wi, ok. Ya va, papi. Si. Depi w tande li di w djogoul, se bay djogoul ey. Depi w tande li di w lèt, bay lèt ey. Li toujou ap di manman etse, manman etse. Sa vle di l ap mande lèt. Azul no es, papi. Eso es verde. Verde. Abre la boca. Sa vle di, mes amours, se konsa. Mwen timoun la ap jwe ak sachè pou mwen. Sa kay pa sou mwen la. Li t ap gentan kriye. Bon, men l ap gade m. Li t ap gentan kriye pou m met nan bouch ey tou. ¿Quieres, mamá? Bon, wè, bon, men m leve chalè, Jezi. Papi, toma! Timoun wè, men li gentan ap gade m la, m leve chalè, wi. Pwoblèm. L ale nan jwèt la ankò. Jan n ap gade la, fi a lan nou fin demwazèl, nou gen demwazèl, nou gen jèn jan. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete yon ti kal nan tan w pou te gade videyo sa. Konnen ke Louis and Family renmen nou anpil anpil cheranm. Lè w fin gade ti videyo a, pa ezite kite yon like, kòmante, fè nou santi nou nan kay la. Paske chak grenn moun ki abòne, fè nou santi ke ou gen yon lanmou pou nou. Chak grenn moun ki abòne sou chanèl la, n ap di w byenvini ou lakay w, layite kò w. Byenvini bebe m yo. N ap wè nan yon pwochen videyo mes amours. Ciao! Papi diga ciao. Ciao, ciao, ciao. Mwa. Beso, beso, beso. Mwa.